M pa konnen rezon an. Men videyo sa m ap fè la, se pa li m ta pral fè. Lespri m di m fè l, m di tèt mwen, bon, poukisa m pa fè l? M vle videyo sa jwenn otan de fi posib. Sa ka rive nan moman m ap pale a la, ou nan yon relasyon ki prèske fè chit, ki prèske fè fayit, ki prèske kraze. Yep, ki prèske kraze. Jis pou une simple cause de comparaison. Ou gen mennaj, ou fiyanse, oubyen ou marye, e kòmkwa ou wè gen yon gran diferans ant moun ki nan vi w la avèk moun ki nan vi zanmi w lan. Ou vin ap poze tèt ou kesyon, men poukisa moun ki nan vi zanmi m nan, se pa li ki te nan vi m? Ou ta di tèt ou ke mennaj zanmi w lan pi afektye, se kòmkwa li pi konn renmen. Ou t ap santi w pi byen si ou ta wè se nan bra moun sa ou ta ye. Pandan ke tout sa mennaj zanmi w lan montre l yo, mennaj pa w la, se kòmkwa l pa montre w tout bagay sa yo. Ou vin twouve w nan yon eta kote ke w ap doute de lanmou mennaj ou a gen pou ou a, w ap di èske l ap rive lwen avè w vre? Men ou 100% sètèn ke mennaj lòt zanmi w lan l ap rive lwen avè l. Paske gen anpil aparans. Mennaj ou an pa moun k ap pote ti flè pou ou tanzantan. Li pa moun k ap di w je t'aime tanzantan. Li pa moun lè nou pa prè k ap pale avè w nan telefòn tanzantan. Menm ke l okipe. Ou santi w enkonfòtab avèk sa, pa vre? M vle di w yon grenn bagay. E m vle w pran san w, konprann sa m di a. Tu vois, les hommes qui ressentent beaucoup, les vrais hommes qui ressentent beaucoup, ils démontrent peu. Ou vle m redi l? Les vrais hommes qui ressentent beaucoup, ils démontrent peu. Gen nèg ou gen nan lavi w ki p ap pot ti flè pou ou tanzantan. Ki p ap pale avè w nan telefòn 24 sou 24 lè l pa bò kote w. Ki pa renmen twò pale pale. Men ou tèlman konte pou li, ou tèlman gen yon lanmou nan kè l pou ou, li pote w nan kè l. Li sèlman gen konpòteman pa l, li sèlman gen stil pa l. Li sèlman pa yon moun ki renmen pale, li sèlman pa yon moun ki renmen demontre twòp. Men sa pa vle di l pa renmen w pou sa. E si w ta kite nèg sa a, w ap kite yon min dyaman. Gen de moun ou gen nan lavi w e ke ou kite relasyon sa kraze, w ap pèdi yon min dyaman pou yon min krizokal ke w ap gade a distans ki parèt tankou dyaman, men ki pa gen anyen pou wè avèk dyaman. Panse tanpri avan w aji. Se pa tout sa w sanble ki vle di sa vreman. Mennaj zanmi w lan ka ap demontre tout bagay sa yo, petèt li gen yon rezon ki fè l ap fè yo. Men sa ka rive l pa menm pran kèlke ane menm, tout bagay kraze. E mennaj ou an p ap di w sa w ta anvi tande tanzantan yo, sa w anvi wè yo. Gon lè k pral rive w ap gen pou w mande l eskiz pou dout ou te genyen nan relasyon sa. Pa janm bliye sa. Nèg ki gen vrè lanmou nan kè yo a defwa, yo pa renmen twò pale, yo pa renmen demontre twòp. Panse a sa.